Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade chanèl la. M ap salye tout fan enkondisyonèlman. Mwen swete ke w pataje, ou abòne, ou like, ou fè kòmantè. Enben, jodi a nou pral pale w de Dibango. Kiyès Dibango ye? Dibango se yon jèn kapab di w ki gen anpil talan lakay li. Li t ap eseye entèprete plizyè lòt chanson mizikal tankou Afro Caribéen. Enben, Dibango te toujou ap Pou sa l fè, gen anpil lòt Ayisyen ki p ap ka fè sa. Te gen anpil lòt nasyon ki t ap poze tèt yo kesyon paske yo wè l poste drapo Ayiti sou videyo ke l ap poste sou TikTok lan. Enben, yo te kòmanse arive pa t ka konprann kiyès Dibango ye. Te gen anpil Ayisyen ki te kòmanse ap bay Dibango pwoblèm jiskaske yo arive bloke kont Dibango. Enben, fanatik mwen yo, mwen swete ke nou pataje, nou abòne, nou like, nou fè kòmantè. Yo wè w Mibalè, Tony te wè w, w ap fè pil kaka sa sou TikTok la. Mais de quoi est-ce que vous parlez là? Vous parlez quelle langue? Monchè kolangyèt manman w, ou konnen de kisa m ap pale byen. Kolangyèt manman w 77 fwa. C'est africain, c'est mon live. Est-ce que vous pouvez traduire ce qu'elle dit pour moi en français, s'il vous plaît? Traduis ça en français ou en swahili, en anglais, je sais pas. Mais je comprends vraiment pas ce qu'elle dit. Monchè kolangyèt manman w vòlè ou byen konnen de ki lang y ap pale. W ap fè pòz ou pa ayisyen, w ap fè pòz ou pa ka pale kreyòl. Oh oh, kote sa l te ye la? Mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que vous dites? Exprimez-vous en français ou en anglais.